pou avanse di mèsi Senyè. Mwen genyen mwa desanm k ap vini pral fè m 20 tan nan legliz Masegra. M poko te konn si m ta va madanm a pastè Tony, men nou te gen de bòn relasyon. E mwen te la nan enstalasyon li nan legliz la. Mwen te la lè nou fè petèt m pa konnen si se premye mwason oubyen konbyen mwason nou te fè nan konstriksyon sa a. M te temwen, m te la, m te prezan. E lè m ap konsidere nonb de tan ke m gen isi a, ki se 20 tan, avèk tan nou te deja kòmanse konstriksyon sa a, sa vle di anpil. Gen timoun ki fèt ki vin wè bagay sa a la, yo granmoun, yo marye. Sa vle di li la lontan. Nou nan wout la lontan. Men si ou vle pran yon desizyon jodi a, pou frape pye w, pou n di nou p ap ka rete la, fòk n avanse, an verite n ap avanse. Nan tèm ke nou te genyen pandan semèn nan, nou t ap reflechi, nou te jwenn li nan 1 Kwonik chapit, kisa menm? Chapit 21. Nou te jwenn li nan ki vèsè? Vèsè 24. Èske legliz la ka resite vèsè sa a pou mwen, silvouplè? M ta renmen yon moun vini nan mikwo a pou repete vèsè a pou mwen. Oubyen si se li w ap li, w a li li. Paske sanble nou pa menm konn tèm nan n ap repete a. Èske se an kreyòl n ap di l oubyen an fransè? N ap di an kreyòl. Di pou mwen tèm ane a an kreyòl. Mwen p ap bay Senyè a yon bagay ki pa koute m anyen. Mwen p ap bay Senyè a yon bagay ki pa koute m anyen. Mwen p ap bay Senyè a yon bagay ki pa koute m anyen. Nou genyen David ki te bay pou pawòl sa a, ki se yon nonm ke m ta ka konsidere kòm yon modèl pou nou jodi a devan gwo batay sa a ke nou ap mennen la pou nou wè konstriksyon Masedwàn nan gen yon twati sou li ke nou ap adore ladan l san kè sote, san pè lapli, san nou pa pran pay kokoye, san nou pa pran prela. E nou kwè ke Bondye vle sa. E daprè sa m ap viv la a, Bondye vle ke se nou menm menm ki pou fè l. Gen moun k ap tann se yon blan, se yon misyonè ki soti nan peyi etranje, k ap tann pou se lòt nasyon ki vin fè l. Men daprè sa m wè la a, sa m konprann nan, se ke Bondye vle se nou menm menm ki pou fè l. Dèfwa nou rale kò nou, nou plenyen. Se pa nou sèl ki plenyen. Paske Moyiz, lè Bondye te rele l, se pa konsa konsa l te aksepte avanse pou l te kapab fè travay ke Bondye te konfye l. Moyiz tèlman plenyen, li bay Bondye tèlman ekskiz, li di, A, Bondye, ou konnen m pa pale byen, mwen se yon vye bèg, e voye frè m nan pito. Men Bondye te di Moyiz, se ou menm mwen chwazi. E nou wè konbyen batay ke Moyiz te mennen avèk pèp Izrayèl jiskaske pou yo te soti ann Ejip, pou yo te rive nan Kanaan. Sa vle di ke jodi a, sa nou wè devan nou an, menm si nou wè l parèt gwo devan Bondye, li pa anyen. Li sèlman bezwen genyen lakay nou santiman de David, espri ke David te genyen lakay li kòm sèvitè de Dye. E si nou pran David kòm yon echantiyon, kòm yon modèl, yon sèvitè de Dye a imite, mwen kwè ke nou kapab rive fè des exploits, paske la Bible dit avec Dieu nous pouvons faire des exploits. Si w kwè nan Bondye, nan kantite nou ye la a, nou kapab fè gwo bagay. Se vre nou pa gen gwo bèl kay, konbyen chato, konbyen otè, men nou gade byen, chak moun ki la gon konstriksyon yo fè lakay yo, yo rete ladan l. E konbyen moun ki te fòse w oubyen ki te ede w pou te fè l? Pwòp ou menm, pwòp fanmi w nou fè l. E